Lanmou senbolize lajwa, kè kontan. An menm tan, li senbolize tristès, paske gen moun k ap sibi anpil nan lanmou. Gen moun, lanmou arive fè yo pèdi tèt yo, e menm arive fou menm. M envite w vin gade nan pwojè sa, kòman lanmou kapab fè moun fou, e ou menm tou ou va tire de leson kòman ou kapab pwoteje tèt ou. Waw, lanmou se yon bagay ki frajil anpil. Mwen envite w Vin gade nan pwojè sa ansanm avè nou. Mwen wè depi m jwenn manzè map netwaye. Yo, m sezi men, misye fou wi men. Misye fou? Wi men. Ma fè tèt li dwat. Ma fè tèt li dwat. Fanm nan pou m jwenn sèlman. Ou menm. Bon m di w, ou pa kwè nan mwen? Depi patwon an grese men w, kijan w pral fè tèt li dwat la? Depi kilè? Patwon pa ret sou mwen ankò monchè. Li pa wè w, li pa ret sou ou. Kou l lage yon bagay nan men w, gade w ap bliye tout bagay. M ap bliye tout bagay mwen menm. M konnen w se yon nèg ki pale anpil. M pale anpil a monchè. Oh, m pa konn kiyès ou ye. Sitwayen m ye monchè. Sitwayen, kounya. Sitizen wi. Kounya w sitwayen. On sitizen, ou pa respekte on sitizen menn. Yo, m sezi, misye imilye m wi baz. Ay pa patwon k ap vini. E misye li menm. Fanm nan, ay fanm nan. Wi avèk fanm nan. Ou pa wè bagay. Ou pa wè ki nèg ki. M pral tann sa w pral fè. M ap kanpe la pou m gade. Gade pou wè. Rete pou wè. Kanpe an bak bwa w. Mezanmi patwon, jan kout lorèy sa w ye? Patwon zèklè! Ouf! Manman chòche! Woy mezanmi, polis kouche, lage men patwon an pou mwen non souple. Sak pase? Lage men patwon an sou mwen. Kòman fè depi nou wè m nan lari nou toujou gon bagay nou bezwen fè? Nou rekonèt, e, e, tann mwen. Ou rekonèt mwen? Patwon, li ta koz avè m. E paske m pa bezwen sinyal telefòn wi ki fè m pa t renmen avè l deja. Sonje m di nou lè m ap pase bò isi a se tèt atè pou n rete. M ap di nou sa ankò. Fout kite mwen da patwon, fout fè l, fout fè l. Gad mesye. Gad on manman dyab patwon genyen. Patwon fout fou. Li kite m li pran manman Eva atè a. Ba kòman? Nou pa di patwon wi nou. Nou pa di patwon. Mwen m konnen m pale w pou ti malandren sa yo mwen menm. Cheri, m konnen w pral pale. Chak fwa m ap pale nou, m ap pase nan lari menm, e pou se sèn sa pou y ap ban mwen. M konnen w pral pale. Non, m pa nan bagay sa. M pa ladan. Kòmsi ou menm wè zanmi sa yo, zanmi sa yo w al fè, ou panse se zanmi sa yo ye? Pou m ap mache nan lari pou y ap swiv, pou y ap swiv mwen, pou y ap di m tout bagay sa yo. Blackom, ou sonje mwen avè w nou te separe deja poutèt yo. M pa anvi sa ankò. Yo, mwen avè w la se favè m fè w. M di w sa deja. M pa anvi sa. Sèt fwa si ap pou de bon. Non, pou de bon, li pa ka pou de bon. Non, non, non. Dayè, m di w sèt fwa si l ap pou de bon. Patwon an fou nèt, m pèdi patwon. Yo, m panse w ta pral de kòmsi ou kite plezi pran tèt ou. Yo, m panse w pa t konn manman 3 pou 1 pa menm ka al pou 2 a. Mezanmi, mezanmi, sa pa ka menm pou 1 an l pa ale non men. Yo, m kwaze manzè nan yon baz anba patnè. Li gon sèl teren nenpòt 10 ekip ap jwe sou li. Men kot patwon an tonbe a jezi. Gade li sòti la l al la, li sòti la l al la. Apòte. Yo m sezi bagay sa. Misye imilye m pou fanm sa wi nèg. Sa fanm sa pa ta avè l. Non li gen pou l wè, li gen pou l wè. M pa ba w manti si m te fanm m te gentan renmen a patwon an lontan. Paske patwon an pa renmen m. Li pa renmen m al manje sou yon ti kòb ban mwen l ma achte yon pen non. Yo m panse ou ta pral pa fè tenten papa. Ou konnen sèl kisa ki enpòtan pou mwen? Prezans ou sèlman. Paske m plis ke fou pou ou. Plis ke renmen ou. Tout aksyon sa yo ki sot pase an la yo pa premye pou mwen. Ok? Donk m ta renmen w fè de menm tou. Ou wè m ap pase talè avè w. Y ap pale m pa okipe yo. Tout sa w di m yo la se bèl pawòl men se vre, e pa pou otan ke m pral bliye sa k pase a. Yo, wè w fin pale a manzè vre kò veye kò w, manzè tout kote, li jwe sou tout teren papa. Kò veye zo men, yon moun konsa papa ou fin joure l nan eta sa papa l ka fè tèt. Monchè, men kòm ou pa gen pou m ba w, mwen m pa gen pou m ba w tou, m ap ba w sa m ale wi. Men non! Degaje w papa, al fè wout ou. Mwen m pral lage pye m la tou pou l pa vin jwenn mwen la. Paske m pè rat sa yo papa. Tout sa w di la mennen m a poze w yon sèl kesyon byen ke ki yon jan oze. Paske si toutotan mwen lè m kwaze avè w avèk moun sa yo, se kòmsi de tout bagay sa yo w ap pale m, se ke m ap vin poze tèt mwen kesyon, èske se mwen menm ou renmen oubyen se moun sa yo? Ou panse si pa t renmen w m t ap la toujou? Hum? Poze tèt ou kesyon. Men sa yon ti jan etone m, li fwase m poutèt kisa, paske se zanmi w yo ye. M ap toujou ka di w yo fè m mal. Si w pa chèche klase yo, m ap toujou ka di w yo fè m mal. M ap toujou ka kite avè w 10 000 e 10 000 fwa ankò. Paske se pwòp zanmi w yo ye. Fò w chita pou w pale ansanm avè yo. Paske mwen m p ap aksepte pou m nan yon relasyon ansanm avè w, pou m ap mache nan lari pou. So! M pa konsidere yo kòm zanmi m. Se sur ke yo te zanmi m. Men kounye a, yo pa zanmi m ankò. Ok? Epi se sèten, tout bagay klase, m pa wè pou ki rezon nou fè tout diskisyon sa yo la. Dayè m pa t vini pou sa. M panse w te pran yo pou zanmi w. Pase si yo te zanmi w, yo pa t ap janm ba w sèk sa la. Yo ta pito di w li an koulis ke pou yo ta kanpe devan fi a oubyen kanpe nan lari pou yo ta fè l. Se paske m pa zanmi yo sa k fè yo pa gen mwayen pou yo kanpe avè m an koulis wi jodi a. Ouff. Franchman m pa wè sa m ta di. Paske tout sa m di yo, ou gade m nan zye w ap deja konn tout deja. Ok, yon bèl fwa pou tout. M bezwen w sèl sèl sèl. Bonjou Sasou. Bonjou, e kòman m ka ede w? Bon, e pa tèlman grav pwoblèm m genyen non. Kounye a avan m ap eskize w paske ki fè m te di w sa m te di w, e paske. Eskiz pou kisa? E pa tèlman pou anyen non, e paske. Non, avan yè jou w t ap joure m ou te gen kran pou pale fò. Pale fò kounye a mwen ka tande tout sa w ap di yo. Yo, yo, Mike, Mike. Black Joe, sa k genyen menm? Ah, nou la n poze, m pa wè menm non. Yo, m poze. Sa k cho? Yo, m poze. Yo, m te bay ti bitch la lèt la, men. Kòman sa? Sa manzè di w menm? Oh, manzè di m, di m menaj li, di m pyès ladan an menm. E ni, m gen rezon. Yo, kote w gen avè moun sa yo? M gen rezon, baz, m gen rezon. M gen rezon. Yo, manzè, ti bitch manzè ye menm. M ap eskize w pou sa k te pase avan yè a, e pa fòt mwen. E pa t espre m te fè. Ou konn chen grangou pa jwe. Vant ou plen kounya? E pa tèlman vant mwen plen non. Epi kisa? Bon, ou konnen, se yon bagay m gen pou m di w, men m pa ka peye l pou m di w. Kounya, peye w pou kisa? Pou m di w pawòl la. Pa l seryez. Ew, jouman w te ban m avan yè yo pa t sifi, ou vin ban m rès yo kounya? Non, a pa sou joure. Pa l seryez m di w m gen pou m di w. Se pa sou joure bay sa. Yon bagay m ap di w, sou bè a kò m m ap di w. Kòman sou bè a kò m? Kòb la m pou konn. Peye. Sa vle di pou di m yon bagay apre tout jouman sa ou te fin ban mwen, m oblije peye w pou sa? Aprè m mande w yon bout pen w pa ban mwen. Ou pa panse yon lè ou gen dwa nan nesesite se mwen k sove w? E poukisa w pa ka di m sa w ap di m nan, ou oblije brase m konsa? M te ka di w li vre, men ou fè m konn yon bagay, ou pa konn met pen anba tete w. Bon, pa janm bobo moun yo, fò chanje bagay yo papa, fò chanje bagay yo menn. Tou menm m sezi menn, m pat sipoze nan afè a manzè menm non baz. Ou pat sipoze a? Ah, menm ke li te konn ap banm ti kòb yo. Medam yo gen son ti gason engra, gason gade engra vre menn. Pou jan w te konn di m wap manje kòb fanm sa lap baw kòb, yon ti kòb epi Yo, menm mwen tèt nèg lan, lòt patnè a mwen lap kale tèt misye menn, e nan men misye lap pran kòb pou l ban mwen menn. M ta di misye sa wi menn. Ou ta di mawozo a sa? Ah. Ou di misye sa? Manzè pa bon monchè. Fò mwen panse la yon lòt jan menn. Fò gen bon moun nan bon. E sa fè m te ba w lèt la pou bay li. Ah, te manzè wè m ditou baz. Te manzè wè m menm. Chè bya kòm e fwi. E foul fou. Men kisa? Sa vle di e gate li t ap gate vijinite w. Li pa t bezwen w vre. Antouka Ti Pwospè, tout sa w ap di m yo m depi m deja. E tripotay sesi sela bon sa pa gade m ankò. Ou fin pale? Antouka tout sa w ap di m yo m depi m deja. Sèl sa w pa mache fè la. Ou ap bezwen pran lòt cheve bay zanmi w la pa. W ap jwenn mwen baz. An ou fè moto ale? Ok, y ap toujou fè sa, y ap toujou fè w jete piti. Ou pap janm gon nèg. Kot bon konsèy pou ou pa pran. M tap mache joure lòt avadra pou li chak lè m wè l wi si l asepte banm pen an a kite egare. Bon, Black Home, ou pa konnen ke m renmen w anpil? Ok. M kwè w konnen ke m renmen w anpil. Men, kòman w fè ke w avèk yon fi, ou asepte l tankou pou l ap derespekte m kòm manman? Kòmsi Black Home, e konprann ou pa konprann? Se premye san m ye wi, m pa t ap janm renmen mal pou ou non. Fò w konnen m pa t ap janm renmen mal pou ou. Ou deja san m deja, ou pa m, m pa t ap janm ka renmen mal pou ou, men fi sa pa fèt pou ou. Yo, shit. Sa fè m rayi di la moun sa yo menn. Ala mete m chita la tann dat sa menn. E l gentan konnen mwen menm lari pa pou mwen menn. Tann dat sa fò rive sou mwen rapid frè. Man, etanke pitit ou, mwen sipoze gen respè pou jèn fanm sa. E ou sipoze. Men ou pa gen respè pou mwen. Ou sipoze gen respè pou mwen tou. Pou jan ou te reyaji an, franchman, e li pa ba w respè a, daprè mwen menm se ou ki koz. Men se mwen ki pa chache respè a. Paske, tande, ou sipoze respekte m avan pou m respekte w. Ki vle di gen de bagay ou pa chwazi fè. Ok? Donk, e mwen menm m pa t chwazi vin sou sijè sa. Paske li menm se moun m ap renmen pou tout vi m. W ap renmen l pou tout vi w. Ou pa wè l pa fèt pou ou? Gon bagay pou konnen. Mwen se premye san. M se pitit ou. E m ap toujou ret pitit ou. Avi. Se de menm tou, m ap toujou renmen Yala avi tou. Ou renmen lavi. Ou renmen lavi, ou renmen lavi. Kèlkeswa sa l fè. Pa bliye, ou fè vi w deja. Donk se vi m m ap prepare la mwen menm. Fi a sou machann kenèt li ye. Si l pa dous pa peye. Ou pa konprann sa? Non men, sa k gen la? M pa tande w lontan non men. Sa k pase? Ah, ou mete m kanpe anpil la, Elodie. Ah, ou konnen. M t ap jere yon bagay la avan pou m te vin sou ou la. Alò, sa k gen, sa k cho? Ki misyon m gen? Sa k fè m vin fè w vin la jodi a, m gon bagay cho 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 pou ou. Pa fè m fè game bebe, ou konnen m pa fè game bebe chè. Ou konnen m pa t ap janm rele w monchè. Misyon m gen pou ou la li tèlman serye e m konnen w ap ban m sa sou de ti chèz. Sinon m pa t ap vin kote w la. Yo Lady jan m di w la rapid vit. Sa vle di wè m toujou a tout bagay mwen nèt Lady. Sa ap fè nou pa tou fè l kounya? Non, non, non. Poutèt sa k fè se ou menm m kontakte. M konnen w pral ban mwen l sou de ti chèz. Alèz. Ok? On fwa li gen pou l touche kòb la epi men m ap mete w sou kou.